Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen kontan antre lakay nou nan lè sa pou yon lòt videyo. Pa bliye ke ou sou chanèl pa w la ki se Wout Konesans se Richès. Jodi an nou vini avèk yon videyo pou ou ki vrèman enteresan. Byen petèt gen anpil nan nou menm, nou gen lontan depi n ap konsome ble, n ap manje ble, men nou pa vrèman konnen kilti an. Ok, nou pa vrèman konnen l. Ebyen jodi a nou vini pou nou kapab montre ou plant sa ki se ble a li menm. Ok. E li gen yon ti bagay landan l depi lontan nou tande Labib pou ou menm konn al legliz y ap di w kite livrè yo grandi pami ble yo, pa rache yo. Yon fason ke yo sanble anpil, yon fason pou pa rache ni ble ni livrè. Ebyen jodi a nou vini tou pou nou moutre w kisa ki livrè a e kòman ke yo rekòlte yo. Men si se premye fwa ke ou tonbe sou chanèl sa, pa bliye kite yon like pou nou, pa bliye kòmante e pa bliye abòne tou. Se youn nan fason ke ou kapab ede nou. Si tout fwa ke ou te gentan abòne, toujou verifye si l sou tout, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Yon fason pou pa pèdi anyen nan sa ke n ap lage sou chanèl sa. Ok. Alò jan ke n ap gade la, egzakteman, sa se plant lan, sa se ble ke n ap manje a. Isit Brezil, ble sa li menm, kisa yo fè avè l? Yo fè farin avè l, ok. Yo fè pen pou moun manje ansanm avèk farin sa, ke yo fè anpil lòt bagay ansanm avè l, ok. Jan ke n ap gade l la. E si n ap remake pou nou wè, se pa ti tèren. Tout sa ke n ap gade a la nèt, tout se plantasyon an ki fèt, ok. Isit frè m, yo pa nan jwèt lè y ap plante. Lè se mayi a, kèlkeswa sa l ye a, se yon peyi. Jan w ap gade la, se yon machin k ap rekòlte ble an la, sa se nan lòt pati, e li te yon ti kras elwanye nou. W ap remake li vrèman lwen, ok. Pati sa li menm yo gentan fin retire sa yo rele livrè a ladan l, y ap koupe l. Ebyen nan pati sa ke n ap gade a la, li genyen anpil livrè anndan l la, jan n ap gade l la la, paske yo sanble anpil. Ok, yo sanble anpil. Nou pral montre w ki sa ke ki livrè a li menm. Paske etan y ap grandi, si w retire l jan Bib lan di an, w ap rache l. Ok, egzakteman. Sa se livrè a. W ap gade pou wè kòman yo sanble. Ok, yo sanble. Se de frè ke yo ye. Wè, yo sanble. L ap fò e difisil pou ta konnen sa li menm li pa bon pami ble yo. Ok, sa se yon move plant ke li ye. Menm jan nan yon anviwònman, gen move grenn nan. Ebyen, menm nan plant la tou, gen move grenn, gen move plan. Ok? Gen move plan. Alò, m panse ke apati de jodi a, mwen k ap pale avè w la la, depi m piti m tande y ap pale de livrè. Se premye fwa ke mwen rekonèt kisa ki livrè a. De menm tou m panse ke ou menm ki pral gade videyo sa, ou kapab te konnen l, ou kapab konnen l tou, ok? Byen petèt se premye fwa ke ou pral fè fas ansanm avè l menm jan avè m. Jan ke n ap gade kamyon yo lòt bò a la, oubyen machin yo, oubyen nou rele sa makina, k ap koupe ble a, ok? L ap mache la, l ap koupe l. Li konsève l anndan l. Gen kamyon k ap vin pran l nan men l la, l ap plen kamyon an, l ap voye ale mete al Gwalda, voye ale mete nan depo kote y ap voye mete yo a. Epi apre sa, pou l kapab vin pran ankò. Ok? Tout sa n ap gade a la, mezanmi, tout se jaden an. Ok? Tout se ble. Isit, Brezil, se machin ki rekòlte, se machin ki fè plantasyon osi. Ok? Se machin ki fè tout bagay nèt. Brèf, mèsi. A la pwochèn.